avèk tout la FIFA, Say no to racisme! Say no to racisme! Jodi a nou tout ka konstate a klè, mwen Oreste Dixon mwen reprezante kad operasyon 2006. Tout moun konnen ki gwo pwojè foutbòl ki te genyen atravè kad operasyon 2006. Jodi a, foutbòl kanpe anndan peyi a. Lè foutbòl kanpe anndan yon peyi tankou peyi Dayiti, se kreye okazyon pou genyen plis gang, pou gen plis jenès la ki enplike yo nan fenomèn gangsterizasyon atravè katye popilè yo. Lè foutbòl kanpe anndan peyi a, se bloke amatè Site Solèy, se bloke La Relève de Jérémie, se bloke Roulado de la Gonâve, se bloke Don Bosco de Petyonvil, se bloke Racing Club Haïtien, se bloke Aigle Noir du Bel Air. Jounen jodi a, nou wè konze nasyonal, konplotè nasyonal, entènasyonal bloke peyi a, bloke foutbòl la sou yon kesyon de 25 stad Laurent Lamothe te kreye anndan peyi a. Paske Dadou Jean Bart te di li p ap siyen rapò 25 stad sa a. Poutèt sa, yo akize Dadou Jean Bart, yo kraze foutbòl anndan peyi a. Nou menm ki reprezante kad operasyon 2006, yon pakèt jwè seleksyon nasyonal la, Eliphène Cadet, elatriye, yon pakèt reprezantan amatè Site Solèy, yon pakèt reprezantan Roulado de la Gonâve, yon pakèt reprezantan Rangers de Miragwàn ki prezan la pou yo di fòk eleksyon fèt paske manda komite nòmalizasyon an fini e nou menm nou pap negosye, fòk foutbòl rejwe atravè 4 kwen peyi a. Fòk foutbòl rejwe atravè 4 kwen peyi a. E n ap mande eleksyon nan tèt federasyon ayisyèn prese prese, san kondisyon, paske Monique André, Carlo Marcelin, se kòb yo te vin souse la a, se piye yo te vin piye, se detwi yo te detwi. Eleksyon nan tèt federasyon ayisyèn de foutbòl. Pou n fini, n ap di Gianni Infantino, Say no to racisme. Pa paske nou se yon peyi nwa, pa paske nou se yon peyi chaje nèg nwè, chaje fanm nwè, pou n ap viktim de koulè po nou nan plen 21èm syèk sa. Lè n ap gade seleksyon nasyonal la, feminin nan, ke yo fè abi yè swa fas a Costa Rica, paske nou se peyi nwa. N ap di Gianni Infantino, say no to racisme. E fòk gen eleksyon nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl e nou pap negosye, manda komite nòmalizasyon an fini. Pwen boul.